Nou konnen se Profane Victor, nou konn se Youri Latortue, nou konn se moun nèg Raboto ki bay moun zam. Lè m soti la tire m pou sa. Nou salye chak grenn moun ki tonbe sou chanèl sa ki se Koze Lakay Info. Ebyen, se avèk yon privilèj, yon imans plezi pou nou antre lakay ou pou nou pote tout dènye enfòmasyon, tout tranch enfòmasyon k ap pase nan peyi a. Ebyen, se abòne, met notifikasyon sou tout, yon fason pou toujou rete konekte kèlkeswa kote w ye a, se branche Koze Lakay Info. Ebyen, bagay yo kòmanse mangonmen nan la repiblik, plizyè militan e devan dcpj ap mande a prèv ke yo gen nan men yo a pou mare Youri Latortue paske li kontinye met zam nan men bandi pou masakre popilasyon an. E daprè plizyè otè, aktè politik fè konnen sa pa fèt kounya, se yon bagay k ap fèt kèk tan Youri Latortue ap founi bandi zam. Ebyen, bagay yo pran lari, militan yo fè konnen se nan Gonayiv, nan zòn Raboto ke towo sa ap simaye zam. Ebyen, n ap mande pou dcpj fè travay li paske Youri Latortue vin yon senp sitwayen, l pa nan pyès gouvènman. Ebyen, dosye a pran lari. Ebyen, Ariel Henry li menm ki kontinye rete net sou ti pouvwa li a k pa fè anyen pou pèp la, ki kontinye kite pèp la ap kouri anba bal bandi, ap mouri, ap boule kawotchou, ap voye timoun yo lekòl a tout kè sote. Ebyen, nou mande ke yon jistis swa randi pou ane 2023 sa. Ebyen, ann tande plis detay deja ou sou Koze Lakay Info, mezanmi se abòne, mete notifikasyon sou tout oubyen all pou toujou rete branche, konekte avè nou kèlkeswa kote enfòmasyon ye, nou pral chache l, n ap fouye zo nan kalalou pou n pote l pou ou. 2 ansyen palmantè li di de 2012 jiska 2023 e se mèt Luc, mèt Luc Auxerat ok se yon avoka nan bawo e Gonayiv. Mèt Luc Auxerat di Gen 2 moun k ap bay zam, ki bay zam dan Latibonit. Li di se Youri Latortue avèk Profane Victor. M pa konnen si nou kapab. Bon, m fè plizyè entèvyou a Youri deja. M poko janm fè yon entèvyou a Profane. Men èske Latibonit gen zam? Wi, Latibonit gen anpil zam. Lè gen eleksyon, èske gen nèg ki itilize zam pou gen eleksyon? Wi. Gen nèg ki itilize zam pou fè eleksyon. Kounye a, nèg ki nan politik yo pa janm vle admèt ke yo itilize zam. Men w gen zam. Ann di, lè n te wè depite, senatè, ban m ba w egzanp. Youn nan nèg ki toujou gen anpil moun avè l. M konn wè pa egzanp yon nèg lè misye te senatè, yon nèg tankou Willo Joseph. Yon nèg tankou prèske yo tout. Men mesye, gwo zam m konn wè nèg yo gen avèk nou la, zam kiyès yo ye? Zam nou. Depite senatè nou gen zam. Tankou Gédéon te di l, nou pa menm ede lapolis paske zam sa yo se de kote n achte yo, ki kote n achte yo? N achte yo nan men de moun k ap vann zam. Men moun k ap vann zam nan, li pa gen kliyan patikilye. Li vann tout moun zam. Sa vle di, si mesye, e sa k fè m pral klè avèk nou. Tout nèg nou konn wè nan paleman avèk gwo zam fann fwa ki akonpanye yo de sivil oubyen de polisye, nèg sa yo konnen ki moun ki vann zam, ki kote y achte ni zam ak ni minisyon. Je reprends. Swa, kèlkeswa nèg ou wè ki te nan palman an, ki te konn genyen ajan sekirite gwo zam nan men l, li konn ki moun k ap vann zam, li konn kote yo vann zam, li konn kote yo vann minisyon. E menm kesyone zam li te konn genyen yo oubyen zam li te achte yo, èske l vann yo oubyen l prete moun yo? Apa dènyèman, E mwen pale avèk komisè Richemond, epi m jwenn yon enfòmasyon kòmkwa gon majistra k prete l zam. Si majistra a prete w on zam ke l genyen, li gen lòt. Paske li p ap ka, grenn manch long li genyen, li p ap ka, kounye a majistra sa te ka di, majistra, kote w te achte zam manch long sa a ke w prete pakè a? E pandan m di w sa, m ap rele majistra a wi. Majistra cheri, majistra wè chabato, fò m mande l sa. Si w ka prete yon nèg yon zam, sa vle di w gen plizyè. Kote w achte l? E sa valab pou yon bann lòt moun ki gen zam anndan peyi a tou. Men, lè nèg la gen zam nan, m pa di w non m pa gen zam. Paske lè yon nèg debake lakay ou, oke, la zam nan men l, w ap viv an fami, ou pa ka mawon, ou pa ka kouri al kache anba kabann. Lè nèg la frape pòt lakay ou, fò w di l se kiyès. Li poze w kesyon, fò w reponn. Men lè sa fò w gen zam. Pwoblèm nan se pa ke ou pa gen dwa gen zam. Ou gen dwa gen zam lakay ou. Men kounye a lè w gen zam lakay ou a, se pou w fè kisa? Èske se pou defann tèt ou? Èske se pou anmègde moun? E jodi an, ban m klè avè w, on nèg pa ka genyen, e on nèg pa ka genyen ti zam. Ou pa ka gen on 9 milimèt lakay ou jodi a, sa 9 milimèt pral fè pou ou? 4 nèg debake devan lakay ou a on machin, yo tout a on manch long. Epi kounye a lè yo rive, yo vin poze w kesyon. Fò w ka reponn. Èske w ka reponn a on 9 milimèt? Ou konprann? Èske w ka fè sa? Ou pa kapab. Antouka, m panse ke sa, fò n eseye wè l. Yo site non mesye sa yo. Youri Latortue. Ban m poze w kesyon sa. M ap poze w li piblikman. M konn wè, tankou dènyèman la, lè epòk Jovenel Moïse, E nèg Raboto nèg Dekawo yo gen zam. Ok. Dakò? Nèg yo gen zam. Nèg Raboto, m kwè se ou konn anpil ladan yo. Ou gen dwa pa konn nèg Dekawo yo. Oubyen ou konnen yo men yo pa ekip ou. Mesye, pwofàn, mèt la site non, kòm nèg ki konn ame moun dan Latibonit. Èske ou konn ame moun dan Latibonit? Epi, kòm de nèg Latibonit, Latibonit nan yon sitiyasyon difisil, mesye. Kòmkwa m pa santi nou gen anyen kòm enplikasyon, kòmkwa menm yon ti efò n pa fè menm pou ke n ta eseye rezoud pwoblèm nan. Kòmkwa, èske Latibonit pa vle di anyen pou nou? Ce que vous êtes aujourd'hui, Youri Latortue et Victor Prophane, se Latibonit ki fè de nou sa n ye jodi a. Se Latibonit ki fè de nou sa n ye jodi a. E men sosyete a nan yon fowòm k ap fèt Gonayiv, de moun endekse nou dirèkteman. Paske gen yon bagay ki klè ke m vle chak moun konprann la. Si pa egzanp m nan lari, m wè Pwofàn, m p ap kouri pou Pwofàn. Si m wè Youri Latortue m nan lari, m p ap kouri pou Youri Latortue paske nan tèt mwen kèlke pa, ni Pwofàn ni Youri, yo pa nan kidnaping. M pa ka, m ap wè Youri, m p ap kouri. M ap wè Pwofàn, m p ap kouri. Ann di sa ta ka rive ke jan moun di l nan Gonayiv, nan fowòm nan, ke mesye sa yo bay zam. Si sa ta rive ke n bay zam pandan eleksyon, n te di, n ap eseye, si sa ta rive ke n fè l. Men mesye, jodi a, Latibonit nan yon sitiyasyon difisil. Men m pa santi nou. Paske sa k gen la jodi a, se enplikasyon chak grenn moun. E se sa m pral pale kounye a la. Pwogram Biden nan ap avanse. Pawòl imanitè. N ap avanse seryezman, gen anpil moun k ap pran avyon. Yo rele bagay sa, mwen gen de moun ki rele l plane people. Sa vle di ke plane people. E pa bòt people ankò, pin people. E pa nou tout k ap ka ale. Youri p ap ka ale. Profane p ap ka ale. Sa vle di kèlke pa, kòm se de nou m ap pran egzanp lan, nou kondane pou nou viv ann Ayiti. E m ap di sa a chak grenn moun k ap tande la. Tout moun ki kondane pou viv ann Ayiti, ou gen 2 opsyon. Swa w deside ou antre nan gang tou, ou fè pati de yon gang epi w pwoteje tèt ou. Men pou fò, lè w fè pati de gang nan, fò w abite nan blòk gang nan wi. Oubyen w di, kèlkeswa jan sa ye, fò m eseye rezoud pwoblèm nan. Oubyen fò m pote kontribisyon m pou m rezoud li. Youn ou lòt. Ban m reprann pou nou ankò. Tout moun p ap ka kite peyi a. Lè w rive nan sitiyasyon ou konnen ke w p ap ka kite, ou genyen 2 opsyon. Swa w antre nan gang, nan youn nan gang yo w ale, ou konstwi kay ou nan zòn nan, epi eksetera, ou tou ret la, paske fò w pa ap sikile monte desann tou. Oubyen w di tèt ou, fò m konbat mouvman gang ame. Ou gen de jèn gason, jèn fanm ki kwè ke se nan pran zam pou yo fè lajan. Nan seksyon kominal Kakas, dan Lèziwa, moun yo di yo menm yo pa nan bagay sa. Cette histoire ke y ap viv nan zòn bò lakay yo pou nèg vin kanpe ap vin fouye kay yo, oubyen vin fouye yo nan wout. Avanyè popilasyon an tiye 3 jèn gason. Nan Lestè, popilasyon kwaze avèk yon gwoup nèg ki te nan yon machin, moun yo met barikad, yo bare nèg yo, yo tiye nèg yo. Malerezman, nan adolesans mwen, se sa m te konn viv nan yon zòn yo rele Rivyè Fwad, onzyèm seksyon kominal Kafou. La m ap pale de Rivyè Fwad, de Michèl, Veritab, Bèten, Sapoti, Astèk. E menm Ti Sous. Nou te rive yon moman kote ke, oubyen si w vle, Ti Rigòl, sa w te ka rele, pa egzanp, Titis. Nou te rive yon kote, vòlè te anpeche moun viv nan zòn nan. E malerezman dèfwa se timoun zòn nan ki te monte de gwoup de gang ap vòlè nan zòn nan. Moun nan zòn nan di nou pa ka sibi lwa malerezman timoun sa yo k leve nan zòn nan ki jodi an tounen de pèsekisyon pou nou. Yo di non sa pap ka pase konsa. Yo antann yo, yo fòme de brigad vijilans. E brigad la kòmanse manje timoun zòn nan ki nan vòlè. M pral ba w zòn, kit se Veritab, kit se Astèk oubyen Sapoti, si w vle menm Ti Sous, se de zòn ki ranpli tout kondisyon pou ta gen de gwoup gang ladan l. Men, kòm te gen yon leson yo te trase nan zòn sa, epi moun zòn nan di pli jamè. Dènyèman te gen yon ti bagay yo mete m tande yon gwoup nèg ki rele tèt yo Gèp Wouj. Paske men kisa fòmil lan ye. Mwen pa deranje w, ou pa gen dwa deranje m. E m ap di popilasyon sa, nèg jodi a, ti nèg sa ou wè k leve nan zòn bò lakay ou a, ki vin fè tèt li pase kòm chèf de gang e gang nan, misye pa anyen. Li pa anyen plis pase w. Sof ke li gen yon zam kenbe nan men l. E zam sa a, fòk gen de moman li mete l atè kanmenm. Menm jan dènyèman, pandan pandan zòn Petyonvil, Laboul, gen youn yo pran, epi ki nan baz FSA a, epi lè yo pran misye, epi y al avèk misye, y arete li. Epi lè yo desann Petyonvil avèk misye, epi yo fè yon antant a misye. Yo antann yon bagay ansanm a misye. Epi depi lè misye rive nan baz la, epi misye kòmanse bay moun. Yo antann yon bagay avè l. E se la m pral pale de Ariel la wi. Y arete misye. Ok. Epi misye fè, yo antann a misye Petyonvil, yo pale a misye eksetera. M gen non misye la wi, men m pa vle yo manje l. Pase misye itil nou anpil. Epi de tanzantan, misye ap rele lapolis, bay lapolis de twa ti enfòmasyon. Hum? De tanzantan lapolis ap, misye, ou konprann? Misye fè 2 jou, fè 2 oubyen 3 jou prizon, apre sa yo lage misye, epi yo antann yon bagay a misye. Bon, depi lè misye rive a, e misye nan baz, misye nan zòn Piwon, se nan Piwon misye ye, epi de tanzantan misye ap bay ti enfòmasyon, epi sou chak nèg k ap eseye soti, epi, ou konprann, yo jere grenn nèg sa yo. Men nou pa ka nan yon sitiyasyon kote ke pwòp pitit peyi a.